Anvan m al dòmi la, m fè ti mesaj sa pase pou tout e bandi yo. Si moman sa vini, pase la, nou pa tou pran opòtinite sa pou nou pa mete nou tèt ansanm avèk pèp la, pou n tou retire yon seri de bagay sou do nou, pou nou sa vire peyi a fè yon lòt peyi, pou nou sa tou pran chans nou tou, pou nou moutre pèp la ke nou ka fè chanjman nan yon seri de bagay. E avèk sa, pou nou menm pou n gen yon seri de libète ke nou bezwen nan pwòp peyi nou tou. Pase vrèman, gen anpil nan nou k pa lib jan nou ta sipoze lib lan. Se moman sa pou nou pran, pou nou atake, pou nou kanpe avèk pèp lan, pou moutre pèp lan ke nou yon sèl, ke nou prè pou nou fè chanjman pou peyi an. Chanjman pou peyi an. Si e pa sa, si nou pa pran opòtinite sa, si nou pa pran opòtinite sa, pòt ki ouvè pou nou an, si nou pa antre ladan l full fòs, m ka di Ayiti poko prèt pou gen chanjman. E se menm nou menm nan k ap kraze peyi a pou vrè. Pase sa, pòt sa k ouvè pou nou an, antre ladan l, pa gade dèyè. E lè n ap di n ap fè chanjman, fè chanjman pou bon. Kanpe avèk pèp la. Travay avèk pèp la. Bay ti mesye a sapat yo travay pou yo clean lari a. Pou yo fè pwòpte. Pase nou bay yo zam nan, pran zam nan nan men yo, ba yo yon pèl, ba yo yon bale, ba yo yon bwat penti pou yo pentire bildin yo ki nan lari yo, kay moun yo boule yo. Hein? Ba yo bagay sa yo pou yo sa ede peyi a. Kòm se yo menm ki te ede kraze peyi a, e menm nou menm nan kraze peyi a, ann menm nou menm nan met tèt ansanm pou nou netwaye, pou nou fè travay, pou nou fè peyi nou bèl, fè lari a bèl, boule fatra yo, retire fatra nan lari a, hein, ranje wout yo. Nou gen lajan, gon seri de bagay nou ka fè, mezanmi, gon seri de bagay nou ka fè. Ede m fè mache pou pèp lan, mache k te boule yo, reranje l pou pèp lan, bati lòt pou machann yo pa chita nan lari a bloke wout. Pase n ap fè gang, n ap fè yon seri de bagay sal, nou ka fè bagay pwòp. Mete ti mesye yo nan lari a pou siveye lari an, pou machann pa vann nan lari a, pou peyi a toujou rete pwòp. E pa pou w ap tire moun, ap fè kadejak sou moun, ap fè yon seri de vye bagay. Ann chanje peyi a pou moun sispann fè frekan avè nou. Se moman sa pou nou vòlè, pou nou moutre pèp lan nou se youn. E n ap batay ansanm jiska lafen. Se mesaj sa m te gen pou nou. M pa konnen.